M pa janm wè w pitit, sa k ap pase? A m poze m, ou konnen. Ou poze w? W ap fè bèl fanm manman. Ki bò sa? Ou bon mwen. Sa k pase men? Ou chanje wi, ou pa t konsa non. M ba yo cheri, nou oblije, nou pa ka rete. Chaje, antouka. M kontan wè w anpil. Ki plis ke mwen? E kòman besti w ye? Li anfòm. Mezanmi. Ou konnen. Mezanmi, sa k genyen? Van ti vire. Monchè. Hey! Bay di sa w la. Bon kot soumoun sa soti? Yèk mesye! Oh! Rete! Aso. Majou, oh, Jimmy one. Pa genyen. W ap met pou yo? Ou konn ba yo. Kilè m wè anba mango w ap pale ansanm avèk yo non? Sa w bezwen la? Zanmi w? Wi. Ah, m panse ou te konn byen avèk moun serye. Tankou ou menm Majoulie, chik. Èske se chik nan bobo w? Bon, pase. Chik nan bobo w? Antouka, n ap pale tande. Oh! Ok, Majoulie. Yo te pase bale nan bòbòt ou. Ou visye twòp wi. Aso, sa k pase konsa menm? Se fanm ki, fanm sa, lè l pa ak lòt, li ak lòt ven. Lè l pa Jewòm, li avèk Sen Fransik. Mwen menm fanm sa e sen yo met pou l pran wi. Sa gen. Monchè men. Pa di m se negosye w t ap negosye ansanm avèk li. Ou wè manzè pè, ou wè m pale w. Kòman negosye a menm? Sa k pase? M ta manzè. M a manzè pou èt yon lo mango Fransik. Ki koze sa? Wè manzè la konn se moun ye ti landeng sa. Se pa vre monchè men. E moun konnen byen wi Madjouli. Al diskite pou tèt ou tande papa. Diskite pou tèt ou pa diskite pou moun tande bòs mwen. Madjouli se yon manman, yon manman pimpinding wi. Yon manman Zimbabwe wi. Madjouli se dechèpiye l ap dechèpiye tout jèn gason nan zòn nan wi. Anlè fou bòs mwen. Mwen menm kenbe Madjouli pou tèt yon lo mango. Madjouli di konsa o o o aso pa fè moun pou mwen non. M di en en tonnè kraze m te gen 7 dola nan men m di konsa men m peye a nòs la. Pase si w te kouche ansanm avèk yon milyonè, ou menm ki te pral fè lwen avèk bouch ou. M pa ka di w m lapide l nan zòn nan bòs mwen. Sa w di m la? M kenbe Madjouli, lè m ap travèse fwontyè Madjouli, je Madjouli ap tounen lanvè, se konn se poul ou pral met nan dlo cho, je li pral mawouch, mawouch, mawouch. Epi kounye a menm tout tan m kenbe Madjouli, m ap danse sou fwontyè l, epi Madjouli di, papi, papi, m di wi bebe, li di, ban m sèvis. Madjouli k tout moun sa yo? Bon, si w konn sekrè Madjouli menm, si w konn sekrè Madjouli, èske se fanm ou li ye? Non, non, li pa fanm mwen. Ah, zanmi m wi men. Enben ou pa konn sekrè a. Paske Madjouli depi w tande w antre nan relasyon ansanm avèk Madjouli fò w ap chante wi. Oh! Ah mwen m kenbe Madjouli. Anba palmis la. Sa vle di si m gen yon lo mango la, m ap bon sou manzè? Non, li pa kouche avèk 2 nèg pou mango. Alò m pa konnen kisa w ap ofri l. Yon patat. Bon, li kouche pou patat tou. Paske m pran Madjouli anba palmis la. Pandan m ap karese avèk Madjouli, epi bagay la gèlè ap antre nan santiman Madjouli, Madjouli di m, Papi, chante pou mwen non. Epi, m di l, I don't wanna know she's together with you together. Ameriken. M avèk bwat gouyad mwen, We feel so, we feel so, just a pretend. Oh, oh yes I know, yes I know. Ah, ou konnen mwen m se yon ansyen flannè m ye, ou konn gen bagay yo. Tèt chaje men. Jimmy. Yo. Patnè mwen ye. M ap kite peyi a wi. Kòman w ap kite peyi a? M ap kite peyi a. Kote w prale? Pase pou mizè m ap pase m ap kite peyi a. Kote w prale? Jimmy, m bò isi an. M pa ka manje a tan. Moun ap pale m mal. Moun pa vle wè mwen. Tout sa yo di nan zòn nan sanble m. Menm yon ti kochon yo te vòlè la, e lafanmi Sulcius, lafanmi Bruzeus vòlè yon kochon anba la. M ap pase, m pa t menm la, m dòmi nan jèn deli, yo di mwen pran l. Oh, ki bagay sa menm? M ap kite peyi a. Bon, ou pa gen yon bout paspò aso, monchè, kote w prale? Jimmy, zanmi m ou ye, m konnen kenbe koze a sekrè, pa kite moun konnen m di w m ap kite peyi a. Kote w prale aso? Di m kote w prale a men, si nou ka lage ansanm, n a lage men. Lè w nan yon peyi ou pa gen manman, ou pa gen papa ladan l, si mantò se mwen k ap peye sa. Si mantò se mwen k ap pase, pa gen manman, pa gen papa, si mantò se mwen k ap pase, nou wè kraze mwen men. Pou m pa pase m ap kite peyi a. Kote w prale menm? Di m kote w prale, si gon bagay k ap prepare, fè m konnen menm pou m ka, e patnè nou ye, pou nou ka lage ansanm. Poukisa w pèsiste nan kote m prale, kote m prale, kote m prale? M granmoun tèt mwen, m di w m ap kite peyi a. Se sa k pi enterese w, poukisa w pa di m wi, fò m kite peyi a, ou la kote m prale, kote m prale. E sa ou vle konnen? Monchè, pa kite peyi a monchè men. Kite peyi a pa fin twò bon pou nou non men. Kote m prale, sa w vle konnen? Yeah. Nan abitasyon m prale. Kòman abitasyon an? M prale nan abitasyon m, granmoun tèt mwen. M prale nan abitasyon m, sa k fout genyen? Sa k rele abitasyon an? Hein? Sa k rele abitasyon w prale a? Kote m fèt la? La m prale. Ou prale, ou prale. Andeyò w fèt wi men. Ebyen, andeyò m prale. Andeyò pa nan peyi a? Ou byen tann mwen nan wout. Ou byen konn kote m prale, ou ka al tann mwen nan wout. Ebyen, nan entènasyonal la m prale, tande. Grand Salin, la m prale, la m nèg.